w ap toujou jwenn anpil fi oubyen gason toujou di w, Oh, mwen menm, mesye sa se pa li m te vle pou mari m non. Se pa li m te vle pou madanm mwen non, madanm sa. M pa konn kòman m fè tonbe anba l. M pa konn kijan sa fè rive m. M pa konn kijan, kòman sa fè rive m. Genlè se mò yo voye sou mwen. Genlè se nan maji l pran m. E pa vre. Se paske lè n ap renmen, nou pa panse. Nou renmen pou prezan, nou pa renmen pou fiti. Paske gen de fi ki parèt anfas ou. Menm lè w te jènjan nan dènye modèl, fòk ou asire w ke moun sa pa ka madanm ou, li pa ka manman pitit ou. E de menm ke pou gason yo. Gen de modèl gason ki vin devan nou medam. Fò nou te gentan mete nan tèt nou nèg sa, jan nou wè l la, li pa ta fouti ka papa pitit nou, ni mesye marye nou. Menm lè l ap bo pye nou, fò nou toujou mete nan tèt nou, pi devan, èske lanmou sa vrèman vre l ap montre nou, èske l ap reyèl?